Lè w ap gade yon ekran, ou gen tandans fikse zye w, ou pa bat zye w jan pou bat zye a. Pwobableman ou pli a risk pou fè yon katarak, si toutfwa ou itilize ekran an anpil anpil. Depi kèlke ane gen yon limyè ki ap fèt, ki sa yo rele LED yo. Ekran òdinatè yo, se limyè LED yo ye. Anpil televizyon ap fè kounye a yo se LED. Telefòn nou, selilè entelijan yo se LED, limyè LED. Donk nan limyè sa yo, yo gon bagay ki rele ladan l limyè ble, vyolè, e gon bagay tou ki rele limyè ble turquoise. Nan limyè sa, se limyè ble vyolè an ki vrèman, nan sa nou kapab di, nwizib pou zye w. Men lòt limyè ble turquoise lan, li menm li se yon bon limyè. Yon bon limyè ki bon pou byennèt ou. E yo di ke limyè sa li enpòtan tou nan sik somèy revèy lan. Lè w ap gade yon ekran, ou gen tandans fikse zye w, ou pa bat zye w jan pou bat zye a. E sa esplike ke film lakrimal lan pa fè travay li, zye a vin sèk, e sa esplike tou ke zye w vin ap fè dlo. Donk limyè ble sa, li fè ke zye a ap fè dlo, li fè w santi w fatige, li fè w santi ke zye a ap pike w. Donk se youn nan efè limyè ble a kapab di sou zye yon moun. Yo remake ke moun k ap itilize ekran yo leswa, sitou pou timoun yo, akoz de limyè ble turquoise sa ki gen yon efè sou sik somèy, revèy lan ki jwe yon efè sou byennèt ou, lè w itilize ekran leswa, li gen tandans fè w pa ka dòmi byen. Ok, e sa fè ke yo rekòmande, sitou pou timoun yo, pou yo pa ba yo ekran leswa. Li mye ke ou itilize yon ekran lajounen. Menm si se lajounen, yo rekòmande ke lè w ap itilize yon ekran, toujou gen yon sous limyè ki akote. Limyè la pa sipoze ni anfas ou ni dèyè do, men le pli souvan akote. Se de fason ke gen yon ekleraj ki ase adekwa nan sal kote w ye a, de fason pou pa twò sirmene zye a. E yon lòt bagay ki enpòtan tou pou ekran yo, yo di ke yo rekòmande pou bese kantite e liminozite ekran an. Si li twò nwa oubyen li twò sonb, li kapab fatige w tou. Donk se yon ekran ke yo vann le pli souvan ki pwoteje òdinatè a de zye moun nan. Se yon ekran ou gen dwa achte, ou mete sou òdinatè a, epi li pwoteje zye de liminozite òdinatè a. Gen yon maladi yo rele dejeneresans makilè lye a laj. An jeneral, maladi sa yo se moun ki d'un certain âge ki fè yo. Men yo remake ke moun k ap itilize ekran souvan yo, yo fè maladi sa yo anvan lè. Sa vle di yo plis a risk pou yo fè maladi sa. Answit, kristalen an tou, yo remake ke sa ka rive ke kristalen an frajilize. Donk, pwobableman ou pli a risk pou fè yon katarak, si toutfwa ou itilize ekran an anpil anpil. Gon distans pou respekte ant aparèy la e zye w. Pa egzanp, pou telefòn nan, yo rekòmande pou ou gen yon distans domwen 20 santimèt ant zye w a telefòn nan. Pou yon televizyon, yo rekòmande w pou a yon distans de 3 a 4 mèt de televizyon an minimòm. Yon òdinatè, distans lan se anviwon 70 santimèt. Answit, andeyò de distans lan, yo rekòmande yon tan pou fè pou lè w ap itilize ekran yo e gen yon règ yo rele 20 20 20. Li rekòmande chak 20 minit pou pran yon poz de 20 segonn. Answit, ou gade yon imaj ki sitiye a anviwon 20 pye de ekran kote w chita, jis yon fason pou repoze zye a. E yo rekòmande tou, gen de linèt aktyèlman ke y ap fè nan plizyè peyi ki gen pwoteksyon kont limyè ble sa yo, sa yo rele de anti-limyè ble ke yo konseye moun yo mete pou pwoteje zye yo de limyè ble sa, paske limyè ble sa li gen de konsekans. Ok, e anplis de sa tou, nou rekòmande moun k ap itilize ekran yo souvan pou yo pran de vitamin ke espesyalman yo fè ki gen de konpoze ki bon pou zye, pou si toutfwa ke gen de domaj ke limyè a ta gentan fè sou retin yo, pou vitamin sa yo ede repare domaj sa yo ki gentan fèt. E lòt bagay ki ka ede w, se sa yo rele de larmes artificielles, de gout ki la pou rafrechi zye an. Donk, li toujou bon pou mete yon gout, de gout, 3, 4 fwa pa jou nan zye a, pou ede zye a, anplis de larmes naturelles ke w deja genyen an, pou librifye zye an, pou evite ke zye a sèch. Toujou fè yon egzamen de vizyon nou ka yon oftalmològ.